Yo, yo, what's going on? It's your boy Mr. YB. Jodi a la, nou pral fè yon nouvo bagay. Nou pral fè TikTok reyaksyon, you know, menm segman reyaksyon an. So, but nou deside nou pou nou pran vèsyon TikTok yo, pou nou pale de jèn yo, paske jèn yo, y ap travay. Ou konprann sa m di w la, kit yo poste l sou YouTube, lè gen YouTube n ap fè challenge YouTube yo, se remix, so li yon ti jan plis ou mwen avanse, but pou dwèt TikTok yo, nou pral fè reyaksyon sou yo. So, jodi a, mizik m deside pale de li, se Free Smoke. You know, on beat m te poste depi byen lontan, men gen m te kòmanse fè dwèt ansanm avè yo. So, an pasan de sa, m pa konn pou ki rezon kèk fwa on moun fin fè on dwèt epi tou ou deside ou retire l. So, si w deside ou retire l oubyen ou pa poste l ankò, m pa konn pou ki rezon, pou kiyès ou panse l pi pa bon, pou mwen oubyen pou ou, ou konprann? Paske m panse si w fè on bagay, so ke fòk ou proud of it, kite l la pou moun ka wè l, pou moun ka wè ke w ap travay, se pa jodi a w ap travay, ou konprann? Paske gon bagay yo rele w nan zafè kredi, yo di w konsa, you know, plis lontan w ap travay, so se konsa li kapab ye pou m kapab, you know, wè, pa jodi a misye ap bat night, you know, so nou pral fè l. So jodi a nou pral pale de Free Smoke. M ap fè w tande yon vèsyon, I mean, ti bout m te poste a, epi tou, apre sa, m ap pran chak grenn atis, epi tou, n ap dekòtike pati pa yo a, grenn pa grenn, ok? Ou ka wè l nan ekran, beat la rele Free Smoke, si w ale nan paj mwen an, nan Duet These Beats, w ap wè Free Smoke, si w bezwen fè duet pa w la, epi tou, next time, m ap pale de verse pa w la. Nou prale tou dwat. Alright. Open verse. Mèsi pou 6000. Yeah. Nou nan menm kan poutan youn ap choute sou lòt. Tèlman gen pawòl, se tankou nou youn pa konn lòt. Atis kont fanatik, e pa nou tout sanble matlòt. Please don't diss me paske mwen pa ta renmen fè menm jan. Lè m te fè mizik sa, m di, "Please don't diss me paske mwen pa ta renmen fè menm jan ak zòt." M sonje nan epòk la te gon atis, you know, chak vire tounen, depi yo diss li, li reponn. Li reponn, so m te di, ah, bon, m pa pale, papa, ann ale, ann ale, bon, m pa bay enfòmasyon. Sanble matlòt, please don't diss me paske mwen pa ta renmen fè menm jan ak zòt. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Ou pase, hey. Hey. Yo, I love this beat a lot, man. I love this part, man. Pow. Ou pase tout vi w sou Facebook, san janm ouvè yon bouk, ni w pa janm aprann kouk, ou sitou la bay louk. Open verse. Ou tande, ou tande, ou pase tout vi w sou Facebook, ou pa janm ouvè yon bouk, yon bouk patnè. Ou konprann? Ou konprann? Ou la sou Facebook pou fè tripòt sèlman. Epi tou ou pa janm ouvri yon bouk. Ou pa janm al aprann kouk. Ay pou ti medam yo, ou pa janm al aprann fè manje. Ou chita bay louk. Sa vle di chita, mete kò toutouni pou moun ka wè. So, se sa. Mwen, mizik mwen yo, si nou pa tande yo pou nou konprann egzakteman sa m di ladan yo a, se nou menm. But mwen menm, anpil fwa m pale de bagay. Mizik sa, pou byen di w, mizik sa, m ekri l depi kilè? Ah, petèt anviwon 8, 7, 8 an de sa. Men jiska prezan l ap fè. Ok, nou p ap pase mizè, nou p ap pale anpil, papa. Ann ale pou nou gade egzakteman verse ti mesye yo. Premye moun nou pral pran, ann pran Young Brother. Open verse. Mèsi pou 6000. Emmanuel Jean-Louis. Pa gen kas non. Ban m avanse dwat, nou te gentan tande l. Tout tan ap gade moun ki pa janm pran tan pou. Ok. Misye gen bwi bò kote l la. Ou fè tout tan ap gade moun ki pa janm pran tan pou gade w fè yon bagay ki ap itil ou lè w vin granmoun pou w poze. Anhan, anhan. Ou fè tout, men, mesye, lè m di nou lajenès, lè, ban m ba w bon patnè. Ki ap itil ou lè w vin granmoun pou w poze. Anhan. Ou fè tout tan w ap gade moun. Ou fè tout tan ap gade moun ki pa janm pran tan pou gade w fè yon bagay ki ap itil ou lè w vin granmoun pou w poze. Anhan, wi, anhan. Ou pase tout tan w ap gade moun ki p ap gade w. Men pito w fè yon bagay zanmi m, dekwa lè w vin gran pou w ka poze. E sa bòdè a di mezanmi? E se sa bòdè a di? Mesye, nèg yo gen talan. Rete sèlman fè diskisyon pou moun ki fin anlè. Chache. Oh! Oh, m wè sa misye vle, ah, ah, ah. Ou chita fè diskisyon pou moun ki fin anlè. Monchè, w a yon ekip jèn. Depi w pale de atis yo, papa, yo prè pou yo manje w. Yeah, pale avè yo, brother. yon bagay pou fè, pou demen w ka reyisi. Gen anpil moun ki pa vle w avanse, poutan se jalouzi. Jezikri te gen 12 disip, pa anpeche yo trayi li. Gade beatmaker. Jezi te gen 12 disip, sa pa t anpeche yo trayi l, bwòdè. Pou demen w ka reyisi. Gen anpil moun ki pa vle w avanse, poutan se jalouzi. Jezikri te gen 12 disip, pa anpeche yo trayi li. Gade beatmaker, respè, ou fè yon trè bèl travay. Kontinye konsa, m pa ka ba w kòb, men m ka ba w respè pou m pa koupab. Hey, hey, bon, pou N-word la w di a, ba m ap ba w. M pa nan N-word, pa di N-word, patnè. Pa di N-word, ok? But boom, bwòdè. Respè pou beatmaker a, but respè pou ou tou, bwòdè. Ann ale nan yon lòt. Nou pral wè kiyès ankò. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Ann ale la. Open verse. My brother. Open verse. Ann avanse. Wè Flawson. Poko mare m epi w ap ban m bourad pou m al pi douvan, yeah. Lanm siksè m limen nan chato, ou wete l ou mete l nan van. Bon pòz w ap ban m bourad epi w ap mete. Oh, wait, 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 wait. M santi w ap di yon pil bèl pawòl la, men m pa tande yo byen, bwòdè. Ban m fè yon ti bak ankò. Ok. Poko mare m epi w ap ban m bourad pou m al pi douvan, yeah. M poko mare, men pouki w ap ban m bourad pou m al pi douvan? Wi, wi, wi. Mare m epi w ap ban m bourad pou m al pi. Poko mare m epi w ap ban m bourad pou m al pi douvan, yeah. Wi, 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 wi. Non, m pa tande sa w di a. M poko mare epi w ap ban m bourad pou m al pi douvan. M santi kote w vle al avè l la, men m pa ka ba w bonm. M pa ka ba w bonm. M pa ka ba w bonm. Ou konprann? Ou konprann? M pa ka ba w bonm, but m ka ba w yon ti aplodisman. Ou konprann? Yeah, m ka ba w yon ti aplodisman kanmenm. Yeah, yeah. You know, m wè kote w vle al avè l la. Ann fin tande. Lanm siksè m limen nan chato, ou wete l ou mete l nan van. Pran pòz w ap ban m bourad epi w ap mete pyès sou chimen m. Oh, wi, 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 wi. Ou pran pòz w ap ban m bourad epoutan w ap mete epeng sou chimen m. Yeah. Mete pyès sou chimen m. Pafwa pi gwo ènmi w se yon bon zanmi ki nan sen w. Nou mèt fè sa nou vle. Wait, wè, misye di menm bagay la ankò. Se verite wi. Nou pa ka anpeche lajenès pale verite yo non. Kèkfwa pi gwo ènmi w se moun ki nan sen w nan wi. Ah, ban m di w sa, lajenès, lajenès gen anpil pawòl wi. Yo gen mesaj. Bon, depi tann dat lajenès ap fè dwèt. Ou konprann? Men pa gen moun k ap pale de yo. Let's go. Depi w ap mete pyès sou chimen m. Pafwa pi gwo ènmi w se yon bon zanmi ki nan sen w. Nou mèt fè sa nou vle. Non m eseye di nou m pa fail. N ap pran pòz zanmi m. Poutan e mwen wi n ap diss. Nou fè pòs tout kote. Instagram, Facebook, Twitter. Epi n ap chaje respè. Epi n ap di wi m se frè n. Ay, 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 ay. M ba w yon bonm, brother. M ba w yon bonm pou efò. Men m santi ou pa sitèlman ekri l. I mean, e freestyle w ap freestyle. Ke anpil fwa, freestyle, you know, jan l vini nan tèt ou a oblije lage l konsa, men poutan si w te ekri l, ou t ap pran l pi byen. So, m ba w respè, zanmi. M ba w respè. M ba w respè pou ankouraje, brother. M swete next time, w ap pran san w pi byen pou m ka tande egzakteman sa w ap di a, ok? One love, brother. Anpil respè. Se te Wolf Lorson. Mezanmi, m ap manje non nèg yo, mesye. Gade yon zen. Bahamas by Brian. So, nèg Bahamas ou ye, brother. One love. Ann ale avèk yon lòt nèg. Open verse. Yeah, ann avanse. Yeah, yeah, let's go. Ah, nèg yo bliye underground. Underground. Yeah, ok. Mwen sa w di a, nèg yo bliye underground li, epi tou yo lage nan degonn li. Lòt la kraze ban defans li, tankou matlòt nan de bann li. Yo, ok. Ah, non, èske se mwen ki poko konprann? Lòt la kraze ban defans li, tankou matlòt nan de bann li. Nan de bann. M pa konprann de bann nan. M pa konprann li. But, listen, ann ale. Bon, mwen, ah, non, monchè, fò m ba w bonm, paske w ekri lyrics yo, ou fè yo pi fasil pou mwen, pou m kapab li. Pou sa k ap pase m, ouvè kràn mwen, nou tankou motè ki nan plan pàn man. Nou tankou motè ki Ki pran pàn. Ok. Ki pran nan pàn. Ok. Non, alright, alright, alright. Wait, wait, wait. Nèg yo di betiz, yo plen fans, man. Yeah. Yo fè de mwen. M kwè nan fans mwen. Ok, ok. Yo, but I'm not lying, man. I'm not lying. Your flow is hard, bro. Yeah. Yeah. You know what I want? M vle nou vrèman pran beat yo, fè mizik ansanm avè yo, pou nou build something. Paske mwen menm si se konsa nou vle m ap travay ansanm avè nou, chak nouvo beat nou wè m mete, kit beat la gentan itilize deja, m pa gen okenn pwoblèm pou m fè mizik ansanm avèk nou. But fòk m ka wè egzakteman sa n ap fè yo. Ou konprann sa m di w la? So lè m poste yo, anvan m bay yon moun li, gentan mande m ni. But fò w fè duet la pou m wè sa w pral fè sou li a. Si m gen ide a, depi w ban m ide sa w vle fè a, depi m renmen l, m ap gentan ba ou l. Depi m ba ou l, sa vle di m pa ka bay pèsòn li ankò. Yeah. Yeah. Mesye! Mesye! Lè w wè yon nèg ka fè bagay sa yo, lè w wè yon nèg ka fè rapidite sa yo live brother, se ba l respè l wi. Non m pa vin pou M ka fè l. M ka fè l. Men depi m met mo ladan l, m ka pa ka di l. Yo, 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 anpil respè pou ou brother. Anpil respè. Non men fò m wè sa misye di a wi men. Nou ka pote gete, mete bif sou kote. Woy! Oh! Epa m ap pase sou sa patnè ap di a, nou ka pote gete, mete bif sou kote. E sa, mesye, mesye, m bezwen ti jèn gason parèy nou, nèg ki poko rive anlè yo, di gwo atis yo sa nou santi. Yeah, mete bif sou kote. Sispann, ann fè mizik pou lajenès. Ann sispann di betiz. Ann sispann di vye bagay nan mizik nou. Vini pou lajenès, ankouraje lajenès. An nou kolabore, fè ti jèn avanse wi oh! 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 Bon se sa m ap fè mwen menm. Mesye! Ah! Monchè fò m pase plis tan pou m kapab tande sa n ap di yo nan douwèt yo mesye. Nou fò. Se Dracula m rele. M ap ba w m ap ba w rap si w mande. M mande w monchè ban mwen. Non m pa vin pou mòde. Ok, ok, ou di ou se Dracula but ou tou chanje bagay la, ou di ou pa vin pou mòde. Sa vle di ou prè pou kolabore, ou pap goumen ansanm avèk moun. M bat bravo pou ou jèn. M bat bravo pou ou Lil Dance Dracula. Se bat la m vle kofre. Anhan, si w pare ann ale. Non, nou pap fè lachte. Etyenmay pap kraze. Bon, se ou k di Etyenmay pap kraze e m kwè ladann. Etyenmay la pa gen pyès kote l ap kraze. So, kit nèg yo pa vle avanse, mwen menm lajenès, Haitian Builders, se moun nou poko jwenn wi. E moun ki poko wè sa n ap fè a byen wi. Kou moun wè sa y ap fè a mesye, kwè m si w vle wi, y ap vin anba TikTok mwen an la pou y ap chache atis, tande. Y ap chache atis, tande. Ok. Ok, ok, ok. Ou mèt pa vle fè dwèt yo, w ap konn jòj. Se talan m ap pwouve, piga w di m p ap pase. Kanmenm m ap eseye wi, eseye brother. Gad on nèg mesye wi. Monchè wou! Monchè wou! Lajenès ou fò, lajenès ou fò. Ann ale nan yon lòt. Mesye, m te pran tan m pou m li sa misye di yo paske, you know, yo te fun anpil, man. Yo te fun anpil. Let's go. Ban m avanse, ban m avanse, ou konnen m. Ann ale dwat ladann. 15 segond. Nou toujou kanpe pou n swiv lòd, nou toujou kanpe pou n bif lòd, men l pa konsa pou n trip lòd, pase mwen. Epi, gade misye ale nan menm sans lòt patnè a, se kòmsi m te mèt met 2 nèg sa yo sou menm track la. Nou toujou kanpe pou n bif lòd. Anhan. Tergy, Tergy boy, Tergy boy. Mesye, eskize m wi si w wè m ap sakrifye non nou sou TikTok la. I'm sorry mesye, I'm sorry mesye. Nou toujou kanpe pou n diss lòt, nou toujou kanpe pou n beef lòt. Oh, nou toujou kanpe pou n diss lòt. M panse se sa w te vle di. Yeah. Pa konsa, pou n trip lòt, paske mwen rèd, pou m djip lòt, te di sou rèd. Ah, paske mwen rèd pou m djip lòt. M pa konprann non, brother. M pa konprann. Paske mwen rèd, pou m djip lòt, te di sou rèd, te di sou mèt, nan trap la, te di sou mèt, ego, vini pou ban m beat ego. Hey, pou N-word la, pou bay nego w ap di a, papa. Relax. Di brother pito. Di brother, di frè m. Ou konprann sa m di w la? Se frè nou ye. Nou p ap rele nèg. M toujou di sa, m pa vle nèg rele m N-word paske se indecent. M pa konn sa mo sa vle di. I mean, anpil respè pou moun k ap itilize l yo, m pa gen diskriminasyon kont yo, but m pa itilize mo sa. So, ann sispann avè l. Ou konprann sa m di w la? Paske mwen rèd, pou m djip lòt, te di sou rèd, te di sou mèt, nan trap la, te di sou mèt, ego, vini pou ban m beat ego. Pa gen pou mwen, pa gen goumen, sou trip la m pa ka goumen, tout nèg konnen, mwen s on malen, sou lòt planèt, m pa ka tounen ego. Yeah! Li sezi, li sezi, l s on malen. Li p ap goumen li menm. Li p ap goumen li menm. La jeunesse! Tedgy boy! Tedgy boy, one love wi brother. Tedgy boy, one love. Ann ale. Next, next, next brother nou. Open verse. N ale, n ale, n ale, n ale, n ale, ou konnen. 15 secondes. Fèmen chak lòt se pa yon pa de mon. Absence kriyèl mantalite de mon. Sou yon beat trap m fè yon jeu de mots. Lafimen bòs la vle rantre poumon. M ap byen pase mwen pa janm. We, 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 la jeunesse ap byen jwe. Silans, silans, kite la jeunesse jwe. Mon absence kriyèl mantalite de mon. Sou yon beat trap m fè yon jeu de mots. Fèmen chak lòt se pa yon pa de mon. Absence kriyèl mantalite de mon. Sou yon beat. Ay, ay. M konprann sa w di a, m konprann sa w di a. Atis kriyèl mantalite de mon. Ay, I mean, se buzz n ap fè. But, brother, n ap rete nan lespas pozitif nou. Ou konprann sa m di w la? Nou pa kriyèl. Si nou kriyèl, se beat n ap fann. Beat n ap manje. Ou konprann sa m di w la? But mantalite a, n ap kenbe l clean. Ok, brother? N ap kenbe mantalite a clean. Anpil respè pou ou, but m toujou di sa, ou konnen, mo ou repete, se konsa yo mete w. Se nan menm klan yo mete w. Se Ayiti w ap viv, brother. Si w di m, you know, ou se yon atis kriyèl, ou gon mantalite demon, yo, brother, ou deja konn sa w di m. Sa vle di, m vle pou mete lespri w pozitif. Sa pa vle di m di w fò w fake ansanm avè nou, non. Sa vle di pou vin ba nou manti, non. M dakò pou di m kijan w ye. Ok? But si se pa sa w ye, tanpri, pa pwomote l. Paske si se pa sa w ye, m pa ta renmen pou yon moun gade epitou w ap di l, epitou pou yo tou pa ret sou ou. Ou konprann sa m di w la? Paske w di yon bagay, yo panse ke ou se sa. Ok? Men si w se sa tou, brother, an menm tan, m ta renmen pou chanje mantalite a, paske nou p ap pwomote yon bagay negatif. Ayiti gen tan lontan depi n ap pwomote bagay negatif, m pa wè anyen k janm rive ladan l. So, ane sa yo, se pozitivite, e sa k fè mwen m pa gade moun sou figi, depi gen pozitivite. Menm si gen negativite, n ap korije sa, brother. M ap pran pasyans ansanm avè nou pou nou korije sa. Let's go. Fèmen chak lòt se pa yon pa de mon. Absence kriyèl mantalite de mon. Sou yon beat trap m fè yon jeu de mots. Lafimen bòs la vle rantre poumon. M ap byen pase mwen p ap janm ka vanse. Sou nenpòt. Lafimen, lafimen, lafimen ta vle ranpli poumon. Lafimen, hey! Ok. Beat konnen m ap byen pase. Depi se beef konnen w ap byen pase. Sou beat la la konnen w ap byen pase. Beat la pou mwen, m fè sa m vle. Madanm ou la ou fè kòve. Sou nen. Yeah, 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 yeah. Sispann pale de madanm nèg mesye. Ah, se sa ap itil nou mesye. N ap pale de madanm nèg. M p ap vle pwomote bagay sa yo mwen menm. M p ap vle pwomote yo. Ok? Ou fè duet ansanm avè m, m ba w sa m panse de li. Konprann sa m di w la? But, sispann pale de madanm nèg, chache yon bagay pozitif pou di. Paske m konnen gen anpil bagay ou ta renmen wè chanje nan peyi a. Ok? Nou prale pou next brother. Open verse. Konprann? Next brother. Anpil respè. Beat la tèlman rèd nego l fè m anvi fè. We, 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 we. Yeah, yeah, yeah. Beat la. Oh, King G1, King G1, yeah. My brother, my brother, my brother. Yeah, yeah, yeah. Beat la tèlman rèd nego l fè m anvi fè kout plim. Ah, ah, we, we, we. Ah, ou konn poukisa? Pou N-word la. But ban m ba w yon bonm. Paske fraz la bèl. Beat la tèlman rèd nego l fè. Paske, men kòman wi, men kòman mwen ba la. Beat la tèlman rèd brother fè m anvi fè kout plim. Ou konprann sa m di w la? Boom! Ou pa bezwen di N-word la, bro. m anvi fè kout plim. Trap mwen pa izi, fè lòt yo anvi chanje rim. Chak fwa m lage son se yi souke l yo tande bri m. Di lòt yo men m ap vini, bebe a chanje kri l. Open verse mwen underground konnen m p ap tande l tou. M pa poze di m se best one, pran aprè m pa gen tou. An pasan. Li pa poze di l se best one, men aprè l pa gen de. Open verse mwen. Yeah, King G1. Underground konnen m p ap tande l tou. M pa poze di m se best one, pran aprè m pa gen tou. Bow. An pasan, anpil respè pou sa w ap fè a tou. M anvi tande w sou IG, Facebook, menm sou YouTube. Boom! Yes, brother! Respè pou ou, brother! King G1, King G1. One love, brother. One love. Lè m poste w sou YouTube, tag channel ou a pou nou youn avanse. Vin kòmante pou nou youn ka avanse. Konprann sa m di w la? Anpil respè, anpil respè. Bon bagay, brother. Bon bagay. N ale nan next brother. Open verse. Mèsi pou 6000. Hey, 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 hey. Master Dave, Master Dave, ann tande w. Yeah, yeah, let's go. Fò n pa fè sa, mesye, fò n pa fè sa. Pa vin gate sa, mesye, pa gate sa. Non, pa gate sa. Met tèt ansanm, nou fè. Hey, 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 ban m ba w bonm, paske m p ap ba w manti, m renmen ti flow a. Fò n pa fè sa, mesye, fò n pa fè sa. Yeah, yeah, da, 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 da. Yeah, bon. Pa vin gate sa. Pa vin gate sa. Non, non. Met tèt ansanm, nou fè plis ke sa. Wi. Game nan fò n pa chanje l, mesye, gade fò n pa fè sa. Yeah. Yo pran gen game nan kounya ya, yo vire la. Hey, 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 hey. Hey, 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 hey. Hey, mesye, n ap ban m plis travay, mesye. Lè nou fè bagay sa yo, kounya fò m al edit li. Mwen di m la, m pa fè bagay. Mwen, brother. Ay, brother, m oblije move to the next one. Paske twòp travay pou mwen, man. Ou konprann? But bon pou ou, brother. Paske ou eseye. Open verse. Mèsi pou 6000. N ale, brother. Yeah. Kote n pase touche yo rele m frè. Pale mal sou do nou san satisfè. Annik fè on apèl pou ou m toujou prè. Poukisa w an tèt konsa? Di m, pou valè bagay ki gen sou latè. Pou ki se engratitid ke w ofri m. Nenpòt sa w genyen m toujou kanpe. Ou menm se chak jou dlo m tonbe. Woy, woy. Pale bele kòmsi konfò ou. Sanble w pa gason pou fanm kwè ou. Wi, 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 brother. Oh, oh, oh. Gen sou latè. Misye. Pou ki se engratitid ke w ofri m. Sonji. Nenpòt sa w genyen m toujou kanpe. Ou menm Yeah. se chak jou dlo m tonbe. Bow. Pale bele kòmsi konfò ou. Bow. Sanble w pa gason pou fanm kwè ou. Yeah. Tanpri ti frè m fò chanje. Zanmi ipokrit se pi gwo danje. Nou pap jwenn ka fè pou panse de fwa. E m ap toujou ret le manega. Yeah. Yeah. E m ap Yeah. Ou konnen poukisa. Ou konnen poukisa. Brother. Ou konprann, my brother. Yeah, ou konprann, n ap retire bagay yo, frè nou ye, brother. N ap pouse, man. Nou pa nan afè N-word la menm. Nou pa nan afè N-word la menm. But, listen, brother. Bon bagay. Let's go. Open verse. Yeah. Ann ale, ann ale. Butzer boy. Butzer boy. Alright, let's go. Yo, yo pa vle n avanse, mwen m pa ka nan ranse. Se chak jou m ap travay pou m ka toujou viktorye. Wi, wi. Yeah. Hey. Pou m briye, m priye anpil. Silans mwen se bri bal, nèg yo m pa nan pale anpil. San mezi, m mezire rap. Yo di m se mezi pye rap. M pran otorite sou beat. Pi rèd ke Napoléon. Tak sa fè bri soti Kafou pou rive kot Napoléon. Brother, ou kòmanse byen. M ap ba w bonm. Pa di, pa pwomote anyen negatif, brother. Paske fò nou avanse, man. Fò nou avanse. Ah, ou konprann, brother. Ah, anpil respè, man. Anpil respè pou ou, brother. You know? Buzz boy, ann ale, ann ale. Lè ap kouri sou nou, man. Ann ale, ann ale, ann ale. Open verse. Hey, hey, Watson Telemac, Watson Telemac, ann ale, brother. Hey, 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 hey. Yeah, Kevin, yo, fè l avèk mat lòt, fòtobèt mat lòt, blese m kite mak pral pran mak pa m se mak lòt, yeah se trap lòt, w ap wè se frap lòt, m ap pran paw la pou m fè l fè hit, w ap wè sa se frap lòt, yeah m fè l koupe wi, kwad, sa ap met sou TikTok, m fè l sou tout Facebook, YouTube, Instagram, menm sou TikTok, that drum peri yon beat, that drum to be yon beat. Ay, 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 ay. Ou konn sa k fè m te oblije poze? M te oblije poze paske m fè, m tande, premye m fè l ak m fè l nan matlòt. M te bezwen gade pou m wè ki kote misye pral ansanm a bagay la. Si misye t ap di anpil bagay betiz, but m wè, you know, se jeu de mots l ap fè. Malgre gen kèk ti bagay, m ta ba w ti, ah, wi, tou piti, but fò m ba w bonm nan tou. Ou konprann sa m di w la? Paske w te byen fè l. M renmen flow a. Koute yon beat, rele m Invincible Rapper Q. Beni yon beat. Yeah. Open verse. Yeah, brother, sa k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, Madagascar, Madagascar. Oh, Megascar. Yeah. Nan trap la se nou ki the best. Nou anba tout fout manje rès. Nou pa gen level pou anfas nou. Nou poto piti pou pa pran kou. Nou byen konnen nan blòk nou pa gou. Nou pa dou, tou lè jou, ey. N ap Pran mon kou, si w fache sa se yon dada ou. Ey yo nèg yo pa ka vin ban m kou. Nèg sa la yanke nan blòk la. Pa vin konnen se nou ki mèt vil la. Ey papa, ey papa. Lajenès, lajenès, lajenès. Ann fokis nou men, ann fokis, sispann ti bagay ap fè bagay deplase mesye. Pozitivite, pozitivite. M ka konprann, si nou vle m mete nou, si nou vle m pale byen de nou, si nou vle m pwomote nou mesye, mwen m pa ka tande bagay sa yo, m pa ka tande bagay sa yo. E pa paske m vle kenbe lespri m yon kote ki diferan, ok. So se sa k fè m di nou m pa ka fè l. So si nou fè l pou yon lòt moun, ka fè l paske mwen menm m pa vle nou antre nan lafoul. Ou konprann? Depi dan nou fèt mesye, e pa jodi a nou sou TikTok. Ou konprann sa m di w la? Nou nan mitan lafoul deja. Gade pou nou wè, anyen pa t janm mache pou nou. Ok? So si jodi a m ap fè l ansanm avèk nou, tanpri, kenbe lespri nou clean. Pa di betiz nan dwèt yo. Paske depi nou di yo, m ap ba nou sa, men ou konprann? So, ale pou bonm nan sèlman. Ou p ap travay pou mwen non. But sonje w ap travay pou tout yon kominote. M di nou sa ankò, se pa jodi a n ap nan mitan foul la. Foul la pa janm voye je gade nou, so kounye a la, ann eseye yon lòt bagay, ann fè Haitian Builders, paske Haitian Builders yo se tèt clean, paske nou pral konstwi yon million dollar agency. Haitian Builders, let's go, let's go.